La franc-maçonnerie. Tout moun ki franmason gon espri lanmò sou yo. Tout franmason gon espri lanmò sou yo. M bezwen di sa la. Nenpòt franmason ki la, ou bezwen konn sa. Ou bezwen konn sa. Nenpòt franmason k ap tande m, k ap gade m. Tout franmason gon espri lanmò ki dòman sou yo. Paske lè y ap inisye yo, fò yo fè franmason an antre nan yon sèkèy pou l ka pran grad li. E sèkèy li antre ladan l lan, se yon espri de mò li rale sou vi l. Jou l kite lafranmasonri pou espri de mò la pete fyèl. Nenpòt moun la ki dan la franmasonri, nenpòt moun k ap tande, nenpòt moun k ap gade m, sèl pwoteksyon w genyen se le sang de Jésus. E si w se yon franmason, ou pa ka antre nan levanjil epi pou w ap vin jwe, se pou w antre nan levanjil, yon levanjil serye. Paske kou w konvèti w bay Jezi lavi w, nou kou w konvèti w bay Jezi lavi w, w ap wè tout sa m ap rele yo la. Ou wè sa m sot di w yo la, tout sis mwen ba w yo la. M te gen chans pou m te fè entèvyou avèk pastè Champagne ki te fè lontan nan franmasonri, 33èm degre, k t ap rale Lisifè desann. Jouf, jouf Champagne konvèti, tou lè 6 ofisye yo manifeste. Li pèdi tout sa l gen, deblozay nan fanmi l, aksidan fèt sou wout, espri aksidan t al eseye tchwe l, li pa ka tchwe l, paske l te nan Jezi seryezman, li tchwe yon pitit li. E pa ti bagay piti k ap di la aswè a. E pa teyori vid konsa m ap ba ou non. Se reyalite yo ye. Men kèlkeswa moun ki la, e sa k terib la, lè bagay sa yo antre nan yon fanmi, lè bagay sa yo antre, se ke bagay sa yo se yo vin tounen malediksyon jenerasyonèl. An nou di konsa, yon nèg deside li bezwen pwoteksyon, li bezwen gason, se pou l antre nan franmasonri. Lè l antre nan franmasonri, li kouche nan sèkèy li kouche a, eksetera. Li pran grad li, al pran degre l, li envoke espri de mò la sou li. Men an nou di konsa, li rete, li mouri. Epi lè l mouri kounye a, espri de mò ke l te envoke sou li a antre sou pitit gason l, antre sou pitit fi l, paske Labib di se la twazyèm jiska la katriyèm jenerasyon. Sa vle di aswè a la moun ki te gen papa ki te franmason, granpè ki te franmason, aswè a fò w brize espri de mò. Fò w brize espri de mò. Fò w brize espri de mò. Ah, ya, ya. Pastè Greg, te kwè depi m konvèti tout bagay sa yo ale. Eh, atansyon. Lè w konvèti gen pwovizyon par le sang de Jésus. Men le fèt ke gen pwovizyon, sa pa vle di gen manje. Pou pwovizyon an tounen manje, se pou w al foure men w nan amwa epi pou w mete l sou kwizin nan pou se pou fè w on efò epi pou pwovizyon an tounen manje. Jezi ba w pwovizyon pou pwoteksyon w, men si w pa foure men w pou pran pwoteksyon l ba ou a, si w pa foure men w pou di lanmò pa gen dwa nan lavi m, povrete w pa gen dwa nan lavi m, maladi w pa gen dwa nan lavi m, ou gen dwa gen pwovizyon an epi l pete fyèl ou, se pa paske Jezi pa t fè pwovizyon, se pa paske w pa t, se paske w pa t lonje men w ou pran. Men m deklare aswè a, se pou w lonje men w nan syèl la epi pou w pran tout sa lesyèl gen pou ou, pran lasante, pran gerizon, pran abondans, gade, pran linite, pran tout sa lesyèl gen pou ou.